nou genyen de, n ap viv de sitiyasyon trè difisil depi lotrejou, dans la mesure où nou konnen genyen de moun ki pran lari e ki di ke yo genyen de revandikasyon pou yo fè pase. Mentnan, kòm nou konstate l, nan moman manifestasyon sa yo, nou rann nou kont ke manifestasyon yo vin transfòme an des actes de pillage. E piske se acte de pillage, destriksyon, ensandi antrepriz e byen moun, byen prive moun ki genyen, donk pakè a pran responsabilite l li menm pou li kapab sévi kont tout moun ki chwazi pou yo fè pase revandikasyon yo atravè lavyolans, atravè le pillage, atravè la devastasyon, atravè la destriksyon, atravè densandi. Jisteman ke mwen toujou di li, e lajistis pa ka fonksyone san transparans e enfòmasyon ke yo dwe kominike a laprès, mwen te jije nesesè pou m te kapab mande prezans laprès e pou m te ka enfòme yo de ki aksyon pakè a tou li menm l ap mennen pa rapò a tout ak sa yo k ap poze nan jiridiksyon Pòtoprens la. E se pou sa, depi lotrejou, piske nou konstate, jan m sot di l la la a, nou rann nou kont, olye ke yon moun ki gen revandikasyon pou l fè l pase selon lalwa, li chwazi lavyolans. Ò, se pa yon endividi oubyen yon sitwayen ki genyen sa k rele le monopole de la violence légitime pou l fè revandikasyon n pase. Donk, otomatikman w chwazi pou fè l pase pa lavyolans, lè sa a, lajistis represiv ap fè fas avèk ou, tan ke mwen menm, mwen genyen responsabilite pou m pouswiv des actes qualifiés d'actes criminels, de infraction, mwen oblije reponn avè yo. Se nan ka sa a ke aktyèlman pakè a gentan arete 64 moun nan kad travay de pouswit li ke l ap fè. Nan 64 moun sa yo ke n arete, nou arete yo pou ak de piyaj, pou devastasyon, pou destriksyon, pou ensandi. E nan 64 moun sa yo ke pakè a aktyèlman ap fè pouswit kont yo, genyen 4 ladan yo ke n te jwenn avèk de pwodui piye k ap viv nan yon mezon a Petyonvil, se nan ri Watson, nimewo 54. E aktyèlman, mezon sa a, li plase sou sele, annatandan ke n genyen pou mèt li vin eksplike devan komisè gouvènman an kisa moun sa yo t ap fè anndan kay li a. Donk sa se enfòmasyon ke n genyen, nou pataje avèk ou. E otomatikman, de moun ki chwazi pou fè piyaj, pou detwi, pou ensandye byen moun, lè sa a, ou vin fè fas avèk sa n rele yon enfraksyon penal, e enfraksyon penal sa yo, se les articles 64, 68, 72 du code pénal, e tan prizon ke moun sa yo genyen pou yo viv, se antre 10 a 15 an. Tout moun ki arete pou piyaj, pou ensandi, pou devastasyon, e lè sa a, ou gen pou pase 15 an nan prizon. Donk, se risk sa a ke tout moun ki arete nan kad piyaj ki gen nan Pòtoprens la, ke yo kouri. Vwala ke enfòmasyon ke m te gen pou m te pataje avèk nou, e mwen tou di tou, nan jiridiksyon, nan tout jiridiksyon yo, piske mwen menm mwen se yon manm CSPJ ki genyen kontak dirèk avèk majistra yo, avèk komisè gouvènman yo, menm jan ke minis jistis la te gentan dabò fè soti yon kominike, anndan kominike a, enstriksyon pase a tous les commissaires du gouvernement des 18 juridictions pou yo anklanche des poursuites kont tout moun ki livre yo nan ak de piyaj e de vyolans. Pòtoprens, ki fè pati de 18 jiridiksyon yo, ebyen mwen menm tou, mwen asime responsabilite mwen, e m tou anonse kèlkeswa moun nan ki nan Pòtoprens, nan jiridiksyon Pòtoprens, ki chwazi pou l fè revandikasyon n pase, se atravè lavyolans ke l ap fè l, mwen menm, lalwa di mwen kisa pou m fè. Li di mwen, m oblije kounye a fè pouswit kont ou, e m tou di deja, kèlkeswa moun ki fè l deja, kèlkeswa moun k ap fè l jodi an, kèlkeswa moun ki pral fè l demen, l ap anfas komisè gouvènman an, e m di deja, tan prizon ke yo prevwa pou ou, se 10 a 15 an. Men, lè 64 moun ke n sot di ke n arete la a, nou tande yo deja, Konsta deja reyalize, eleman de prèv yo deja la, donk wi, nou konnen paske nou tande yo deja. E m tou di tout moun, kèlkeswa moun, ke se ou menm ki t al ki t al nan piyaj ki met pwodui lakay ou, ke se moun ki t al nan piyaj ki vin depoze pwodui an lakay ou, Ke se moun ki t al fè piyaj ki vann ou pwodui a, n ap dekouvri yo, mwen gen tout lèzenfòmasyon kèlkeswa. E pandan m ap pale la a, mwen genyen de mezon Pòtoprens ki gen pwodui piye lakay yo, e m tou di yo, yo mèt tann mwen, m ap m ap jwenn yo. Mwen di deja, m gentan poze sele deja sou yon mezon, nimewo 54, Petyonvil, ri Watson. Tout espas ki sèvi de fasilitasyon pou dè aktivite kriminèl, Leta gen obligasyon pou l sezi l, mete l o pwofi de Leta. Sof si pwopriyetè kay la kounye a, li genyen mwayen pou l vin di ke l te lwe kay sa a avèk dè majè, mentnan yo pral gade pou yo wè si ou menm, quel est le niveau de complicité ke w genyen avèk moun sa yo ki t al piye byen moun yo. E m tou di l tou, lòske w chwazi pou fè revandikasyon w pase atravè dè zak de vyolans spektakilè, ou tonbe sou le plan entènasyonal dan la kategori denfraksyon teworis. Mwen genyen ministè dè zafè sosyal ki soti ki sot pran nan nan sa n kapab rele, ki sot viktim nan sa n kapab rele yon ka d'association de malfaiteurs, abus de confiance et escroquerie. Ki sa k pase? Nou genyen Pierre Wesner Junior, n ap gen dwa, n ap genyen pou nou ale al wè yo la kòm laprès. Nou genyen Benoît Audrel. Alò m sot di Pierre Wesner Junior, Benoît Audrel, 2 mesye sa yo, yo prezante nan ministè afè sosyal e yo di ke se 2 depite ki voye yo. Alò, pèmèt ke m pa site non depite onorab yo an tèm de pwoteksyon an atandan ki se dè zotorite de leta ki voye yo al chèche lajan nan men minis la pou yo jere, m pa konnen, lajan yo bezwen resevwa pou yo pa bay, pou yo pa konvoke minis la devan palmantè. Donk, efektivman m pa konnen sa n rele par la peur, misye genyen, mesye sa yo gen chèk nan men yo, yo gen yon chèk de 150 mil goud nan men yo ke m jwenn, e telefòn yo la nan men mwen, yo mande minis la, fòk minis la ba yo kòb la pou yo pote bay yon depite ki voye yo vin chèche kòb la, si yo pa genyen ni, y ap konvoke minis devan palmantè a. Vwala ke mwen menm lè sa a, m te gen chans pou m te vizite ministè sa a, aktyèlman mesye sa yo, yo nan men lajistis pou sa n kapab rele association de malfaiteurs et abus de confiance et escroquerie, piske yo prezante yo sou non de parlemantè pou yo mache pran kòb nan men de minis. Donk mwen te rasire m ke pou m te ka kominike nou enfòmasyon sa yo. Vwala ke mesye sa yo pral pouswiv yo. Aktyèlman men yo deyò a la, yo nan selil deja nan pakè a. Men telefòn yo ke m genyen nan men mwen, kote ke m pral verifye avèk kiyès ke yo t ap kominike. E si jamè mwen jwenn nan enfòmasyon mwen ke mesye yo t ap kominike avèk de depite efektivman ke non yo site, lè sa a, palman a genyen pou l pran responsabilite l pou l pèmèt palmantè k genyen an pou l vin reponn kesyon devan lajistis. Vwala poukwa, jodi an, li te enpòtan pou mwen pou m te pataje enfòmasyon sa yo avè nou la. Mwen bezwen fè anpil atansyon piske m genyen, se yo k site non depite. Mentnan, m pa genyen mwen menm pou m site non depite a deja, dans la mesure où fò m al verifye, paske sa k rele yon ankèt, fò m al verifye nan kominikasyon yo ke efektivman yo an kontak avèk depite ke yo site non an. M pa ka di ke, m pa ka di depite gen rapò avè yo. Se lè mwen menm kounye a, m a pral fè ankèt syantifik ki montre m ke efektivman yo an kontak avè yo. Mentnan m tou anonse, si yon palmantè konnen efektivman ou te an kontak avèk Pierre Wesner Junior, ou te an kontak avèk mesye Benoît Audrel, donk ou mèt tou kòmanse prepare w, sèt fwa si, iminite w la p ap anpeche ke w vin devan lajistis. Ki enfòmasyon k ap bay de chèk ou jwenn nan men yo a? Padon? Chèk ou jwenn nan men yo a, ki enfòmasyon k ap bay? Oh, enfòmasyon sou li, se yon chèk de 150 mil goud, se yon chèk ki se BNC, donk, e se minis afè sosyal la, le ministre, la ministre des affaires sociales, madam Stéphanie, ki ba yo chèk la. Donk se minis la ki rele w, minis la rele w? Non, minis la pa rele m, mwen menm mwen genyen enfòmasyon ki di mwen vwala sa k ap pase, ke mwen menm mwen aji kòm komisè gouvènman.